E tankou ou menm tou, w ap konvèti? Mwen, m ba yo koz, ya, ki bò m ta pral konvèti sa, frè m? Men granm maten, tonton, ou pa ka gentan di m ou ap konvèti. Non, mwen m ba yo presyon, men m pa ka, yo pran m konsa, m pa ka fè yo wont, m di wi. Men se pa vre. Anben, tonton. M p ap konvèti vre. Anben, tankou, tonton, anvan w konvèti, fò w ka tire revanj ou anvan, wi. Anben non, anben se revanj. Men yo tire menm, se sa k fè m pa konvèti a. M di yo sa, men m p ap konvèti. Ou pa prale? Non, m p ap konvèti. Oh, papa, kòman sa ye? Sa k ye la, mesye? Poze, papa. Bon, kòm m te di nou, m te vin sou sòl la, m te vin kite ti mach nan men nou, nou konnen kòman bagay yo ye. Sa vle di, jodi a la, e nou pa t janm konnen si te gen yon gran bòs sou tè nou. Sa vle di, jodi a m vle ban nou grenn verite a, paske sonje nou di m nou pa dwe okenn bagay dèyè do m. M pa gen pwoblèm ansanm avèk nou. E m te di nou m vin ak manch pou met nan men nou pou nou jere tout bagay. Sa vle di, m swete nou brase lari a byen, paske nou konnen kòman bagay la ye. Sitou pou ou bab, m konnen ou se nèg ki entèlijan ou ye, se pou chache fason pou ban m sèvis. Ok men. E ti piti sa m konnen misye bon tou. Yo, bòs mwen, si se pou sèvis sa, ou konnen fò depi n gen bagay nan men nou, il fo ke nou bay. Bon, se sa, bòs la, depi gen bagay, ou konn sa m ap di w la, bòs la. Bon, jodi a. Misye te ka fè brase pi byen, paske dimanch pwoblèm dimanch nou gen, gen kèk aksyon nou te ka fè nou pa ka fè. Poukisa gen kèk moun, menm si nou te ka fè bras nou te ka fè, akòz nou gen pwoblèm manch. Kòm bòs la rele nou la, se pou bon afich. Jodi a, apati de jodi a, nou va kòmanse chanje. Jodi a, nou va kòmanse wè chanjman. Mesye, m pa ka chanje. Jodi a, m ap met bagay nan men nou. E m gon apèl m pral fè la, anvan m mete manch nan men nou pou nou konnen kijan tout bagay ap dewoule. Dakò? Anben, bòs la, pa chalè non. Pa gen pwoblèm. Fè yon ti poze nou la pou m ap Ok, n ap poze. Yo, gade, gade, la m kanpe pou veye street la, sa vle di kote Babilòn ka anvayi kanpe la. Sa vle di mwen tout street sa m ap jere. Sa m ap di w la, sa bèl bèl jwè. Si bon gen machin fòk fè tou de mwayen, met kontwòl la se jan bagay yo ye la, bagay sòl la leje, sa m ap di w la. Kisa k pase bòs la konsa? Bòs pa m, bòs pa m, sa k ap fèt la bòs pa m? Kòman tout bagay ye? Di m non kòman sa ye papa? Ah, ou konnen nèg la, nou poze, nou poze nou, nou sou sòl la, vle di, ou konnen, ou te voye m nan misyon, gen kèk bagay pou m pale ansanm avè w. M pral chache tout fason. Enben, pa gen pwoblèm, bòs la. Sa vle di, ou konnen m sou sòl la la, bon, ou konnen kouman bagay yo ye. Ou te voye tè a minisyon, manch, tout bagay la ansanm avè l. E men, m poko ba w jou a dirèk m ap rive sou ou, m ka pote tout bagay ba ou. An, w ap bezwen m. M ap bezwen w, m ap bezwen w, e fè fas avè mwen, ansanm ak la. Anben. E nan ki blòk, nan ki blòk m ap jwenn ou la menm? Nan menm baz ou te konnen w lan? E nan 4, 5, 6, ou konn ki blòk monchè, ou pa bezwen, ansanm ak ou la menm. Anben, pa gen pwoblèm bòs lan. Mwen, 4, 5, 6. M ap fè tout fason m ka rive sou ou. Rive sou mwen, rive sou mwen, ansanm ak ou la. Anben, pa gen pwoblèm bòs lan. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ok. Mesye, devan nou la, nou wè l pa la menm bòs la, nou konnen kòman bagay yo ye. Pa ka nou lage manch nan men nou konsa. Bòs la, ou konnen ki bagay m ap di w, nou pral pran lari a, fè pridan, paske lari a pyeje. Paske w pa t nan sòl la, e mwen pou di w, paske m pran nan sòl la deja. E yo di m yon seri de ti polisye nan zòn nan, m ap fè bal pou yo tou, paske Men bòs la, bòs la, jere tout bagay tèt frèt wi, jere tout bagay tèt frèt wi. Pa gen pwoblèm. Tann mwen nan baz, m ap fini. Ya, m ap tann ou. Tèl bòs la la, sa vle di nou pa fè moun pòt sèl sa n ap gen pou tòl sou li la, sa vle di pou tòl sou li la, sa vle di. Mesye, m pa konn sa pou m fè menm mesye. Depi maten la m ap vire m pran lari a. Tout sa m fè pou sa mesye, m pa ka jwenn yon bon jan solisyon. E m pa gen lechwa m ap oblije rele bòs la pou l ka fè m jwenn sèvant lan paske jan bagay yo ye a paske menm pastè a m pa gen kontwòl li menm m pa tande menm menm avèl. E mezanmi m pa konn kòman sa ye, m gade m gade kòman sa ye. Kèt. Kòman w ye, kòman w ye? Kòman w ye sè m, kòman w ye paske m pran lari a m pa gen kontwòl menm non. Kèt. Sa di bagay kap sakaje sa konsa. Kèt, se pou sa m fè. Kèt. M pa gen lechwa non. Bòs la pou m rele, m pa gen lechwa la menm. M ap fè w vin konvèti w, m ap fè w vin konvèti w. M pa gen lechwa menm. Pa gen lechwa non. Bon, m rele bòs la. Alo, bòs la? Ah, mwen se Lima, wi, madan bòs. Oh, jan bagay yo ye la, m oblije vin ede nou, paske m pa konnen, gade pou wè si w gen Frè, e lòt frè ki toujou ansanm avè w la, pastè a, m pa konnen paske mwen, sè a pa fin bon nan menm lakay la la menm non. Sè a malad anpil. Non, e pa bon, sa pa twò byen, li gade pou ka jere sa non. Ou pa lwen. Wi, lakay wi, la m ye. Ou konn se. Ah, ok, ou konn direksyon, ou konn direksyon, ou kote m rete a. Non, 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 non. Ah, byen. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gade sa w ka fè pou mwen. Sa pa bon nan menm la menm. Prese moun yo, prese moun yo. Kiyès la? Wi, madan bòs la. Ah, madan bòs. Hey. Nèg mayo granman sa, Eleman te pote m vin pote m yon plent pou li. M byen kwè mesye sa yo m te rankontre a, m te fouye nan vye kay la, m byen kwè se yo menm menm. Paske m raple m de yo menm. Se yo menm. Monchè, jan m wè bagay yo la, fò m pran lari, fò nou mete pye nou atè, nou menm chèf yo, paske pou yo konnen zòn nan gen chèf. Paske mesye sa yo, sa y ap regle nan zòn nan, li p ap bon. Fò n frape pye nou atè, pou yo konnen gen chèf nan zòn. Bonswa. Kòman w ye la? Pa twò mal non, kòman sa ye? M pa pi mal. Ban mwen. sè w la pa tèlman alèz, sa l genyen? Non, sè a pa twò alèz menm, m pa konn sa m ta ka fè ankò menm, m oblije rele nou kòm m ka rele m ak yon kou lapriyè. Wi, kote? Li kouche anndan, li pa bon. Oh, oh, depi kilè konsa? Atche, depi, sa fè kèlke semèn, kèlke mwa la, m pa konprann fi a menm. Bon, depi kilè konsa? Depi lè ou te di m li pa t santi alèz la oubyen? Depi lè sa a, fè konkou l pa al lopital, pa gen okenn anyen pa mache. M te di nou sa deja, m oblije rele nou paske m konnen yo toujou di m kote k gen lapriyè, okenn bagay mal pa ka rive. Bon, m oblije rele nou la, m konnen ak konkou lapriyè n ap ka ede m paske m pa wè sa m te ka fè la. Mezanmi, ah, mwen m pa panse li te konsa non, nou ka rantre wè? Wi, nou ka rantre, nou ka rantre. Rantre wè non, sèvitè. Ah. Wi, nou ka rantre. Oh. Oh. Apa men. Sa k pase la? Mezanmi, jan w wè la, jan w wè la, jan w wè la. M ap kase kou l! M ap kase kou l! M ap kase kou l! M ap kase kou l m ale! M ap kase kou l pou m ale! Au sang de Jésus. Nou chase M ap kase kou l! Nou chase move espri au nom de Jésus. Nou chase move espri sa au nom de Jésus. Au nom de Jésus, nou chase move espri sa. Nou chase, nou plonje dans l'abîme au nom de Jésus. Nou plonje dans l'abîme, nou chase au nom de Jésus. Ou pèdi batay, Satan, ou pèdi batay. Ou pèdi batay, démon. Ou pèdi batay. Au nom de Jésus, ou pèdi batay. Au nom de Jésus, ou pèdi batay. Satan, ou pèdi batay. Dyab la, ou pèdi batay. Sòti au nom de Jésus. Dife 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 au nom de Jésus. Dife. Rekòmande w. Rekòmande w. Libète. Ale. Libète. Au nom de Jésus. Libète. Libète pou li. Libète pou li. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ranmase pakèt ou ale. Ranmase pakèt ou. Ranmase tout sa w gen. Ranmase tout sa w gen sou li ale. Ranmase tout sa w gen sou li ale. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ranmase sa w gen ale. Ranmase sa w gen ale. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Dife. Dife Sentespri a boule w. Au nom de Jésus. Libète pou kò sa au nom de Jésus. Au nom de Jésus, libète pou kò sa. Libète pou kò sa au nom de Jésus. Le sang de Jésus kouvri fi a. Le sang de Jésus kouvri fi a. Nou rekòmande w ke tout espri ki pa de nati sou li, nou rekòmande w sòti kounya au nom de Jésus, sòti kounya au nom de Jésus. Libète pou kò sa, libète pou li au nom de Jésus. Libète pou li au nom de Jésus. Au nom de Jésus, Sòm 34, vèsè 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Au nom de Jésus, nou mande libète pou nanm ni, libète pou kò l, libète pou fanmi li, libète pou pitit li. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. E kounya nou mande ke bon sans ou antre sou li au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Kòman w ye la? Oh, nou rekòmande au nom de Jésus. Tout sa k pa gen mande libète pou kò w. Libète pou kò w. Se pou nou konvèti, pou nou pran Kris kòm sovè pèsonèl nou. Paske nan tout sa w ap fè, se pou rele Jezi. P ap gen anyen ki kab sove yon moun si Kris pa nan lavi w. Kòman w santi w kounya? Premye m santi m ap fè mal, sa yo t ap fè m mal. Kounya m santi m meyè. Ou meyè. O non de Jezi nou mande w pou libere. Libere. Dja ou pa gen anyen k ap fè w mal ankò. Ou pa gen anyen pou mare kò w ankò. E ti bag sa k nan men w la pou ki moun li ye? Èske se bagay Satan li ye? Wi. W ap retire ti chèn nan nan kou w la. Lè w bezwen libere tèt ou, ou libere de tout sa k pa pou ou, remèt dyab li. Tout bagay ou konnen sou gwo vye mouchwa, yon bagay ki pa pou ou, ou remèt Satan epi ou pran libète a kò a. Depi kounye a se pou mache avè nou. Frè pa m nou envite w tou. Se pou yo ban nou yon ti bagay pou nou ti chache pou nou mete yo, pou n al plonje yo dan labim, pou nou met sa yo nan lanmè, kot pitit Bondye pa janm fè demè. Di m pa sa ankò, èske ou retire l lan se paske w ap soufri, w ap soufri amèman petèt pou ka geri osinon lè w fin geri w ap pral retire ankò osinon retire avèk yon pwòp mwayen? Non, m ap rete avèk Jezi. W ap rete avèk Jezi. Bondye beni w. Wi, se sa m pa ta vle paske ou malad ou ta vle jwenn gerizon. Paske gen anpil moun ki fè bagay a lemosyon. M pa renmen lè moun fè yon bagay ak lemosyon. Lè w fè bagay la lemosyon, le jou ou vin retounen pou nan pwoblèm ankò, ou ka retounen kote w te ye an. Kòmsi m pa ta vle, kòmsi wi se vre ou ap soufri amèman, paske frè a di m gen plizyè semèn w ap soufri, men koulye a m pa vle paske ou bezwen sòti nan soufrans lan, ou ka jwenn yon liberasyon. Men pwoblèm ki pase ou jwenn sa selon Matye 12 vèsè 43. Kèlkeswa move lespri an, nou menm nou pa ka chase move lespri. Se sèl Bondye ki chase move lespri avèk ou menm tou ki ka chase l. Paske sa depan de pèseverans ou pou ka chase move lespri an. E konsa tou, ou ka retounen sou ou ankò. Epi ou jwenn sa ankò selon Som 119 vèsè 105 la ki di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Kòmsi m ta vle limyè sa a depi jodi an pou l ta enplante nan lespri w e jiska lenfini o dènye jou pou l ta rete tou. Ok? Èske ou santi w alèz pou nou ta priye pou ou, pou ta ka. Wi, gras a Dye, m santi m alèz. Ou santi w alèz a tout konviksyon ou ta vle. Wi, m santi m alèz. Ok. Rete an Jezi. Yon konfyans ki san mezi, ou kapab pa janm tonbe. Delivrans ou asire, ak konfyans nou va mache, ak konfyans n ap triyonfe, ak konfyans jiska lafen, Jezi va louvri chemen. Sòm 34, vèsè 8, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui. Kounye a, Senyè, nou mande w, Senyè, nou mande w mesi asepte w kòm sovè pèsonèl, kòm mèt nou, kòm zanmi. Tanpri Senyè, nou mande w depi kounye a resevwa l, resevwa l. Depi w ouvri ap resevwa l, e zanj yo kontan pou nanm sa ki vin jwenn Kris. Lanj yo te repete devan twòn ou, chè Senyè, pa yo te di yo te rejwenn moun ki te pèdi an, chè Senyè Dye. E Senyè, men kote yo te ban nou yon manda, chè Senyè Dye, papa, pou nou te ramne pitit ou yo ki te pèdi an, chè Senyè Dye. E n ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, kote grenn sèvant la, chè Senyè Papa, nou pa konnen ki sa l ka devni devan. Nou pa konnen ki sa l ka devni, men Senyè, nou konnen, chè Senyè Dye, ou konnen, gade kè l, gade ren l, gade panse l, chè Senyè Dye, Papa. Chanje l, chè Senyè Papa. Retire l nan dezè a, chè Senyè Papa. Mete l nan benediksyon an. Tanpri, Senyè, pa kite l tousèl. Akonpanye l de tèt jiskou zòtèy. Tanpri, Senyè, nou pa priye w. Nou pa priye w dan le ka de moun ki pran kizin. Nou priye dan le non de Jezi Kri, nou Senyè. Amèn. Bondye beni w, sèvant. Ebyen, ok, sèvant, Bondye. Bondye kenbe w. Nou kontan, cheri. N ap envite w dimanch si Dye vle pou al vizite nou, pou al legliz. Se pa sèlman vizite nou pou rete avè nou. Eh sa w gen pou w met tèt ou atè. Mwen ti jan santi m wont paske lè nou te konn ap leve nou te konn ap dòmi. Non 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 pa wont pa wont Jezi di venez à moi vous tous qui êtes fatigués je vous donne du repos okontrè se moun sa yo n ap chèche lè w te fè ou pa bezwen wont tande pa bezwen wont cheri nou kontan nou kontan se sa tant te fè w fè. E non sèlman sa, ou pa dwe wont nou, e pa nou menm k ap ba w sovè a, se Jezi Kris. Menm jan w jwenn sa se nan Filipyen 4 vèsè 6, ki di ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Pa bay tèt ou pwoblèm de ou menm, paske nou tout se pasaje. Pa bay tèt pwoblèm, se sèl Bondye pou ta wont. Men Bondye p ap janm kite w. Piga w wont, nou kontan avè w. Bondye beni w. Bondye beni w. Nou ret an lapè nan kay la. Nou kwè dimanch si Dye vle, e Bondye beni w frè m. Bondye beni w, mèsi paske w te rele nou. N ap kenbe kontak kèlkeswa fason e di o kou de semèn nan pou n ka konn kòman sa ye. Ok, ok. N ap pase w vizit nan jou yo avan dimanch si Dye vle rive. Ok, Bondye beni w. Ok. Nou ret ak Bondye. Zanmi frè m, e konsa levanjil la te bon? Gade jan m t ap imilye moun yo, jan m te santi m pa bon la, gade m santi m anfòm wi. Wi m santi m anfòm, kò m t ap fè m, bon kounye a m demwazèl fanm, kounye a sa k pase la, kounye a la m pral pran Jezi a oserye, afè ti bout tenten, ti bout bagay sa yo m p ap mete yo ankò. Paske m vin wè i gon verite nan levanjil la. M ta swete sa. Wi, m gon i gon verite nan levanjil la. Mezanmi frè m kote w soti a levanjil sa yo ki bon konsa? Sè m, wè kote w kouche a la? Ou menm se moun gason, ou se bay M pa te byen ditou non, m pa t byen, m santi lestomak mwen chaje, dèyè kou m chaje. Kounye la menm m santi m anfòm wi. M te ka anpil kòb pou lopital, ou pa bon. Mwen ta ka ba w kòb. E vre? Fon pakèt bagay pou w kouche pa konnen sa k pase. Se sa m ap pale w la, ou pa janm konnen. E depi kilè m malad sa la? M jwenn avèk mennaj ou, m pale avèk de sa. Li di m pa gen lechwa. Li te vin la tou. Oh, li di m pa gen lechwa, m oblije pran. Li di m oblije rele pastè a. M rele pastè a, m pa jwenn li, m oblije rele lòt sèvant lan. Madan bòs la. Konsa levanjil la te bon, jan m te konn ap imilye moun yo. Oh Jezi. Tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye. M sezi wi. Kounya kòm ou wè ou santi w alèz. Non mwen m pral legliz mwen papa, m pral legliz mwen. M pral legliz mwen wi. Jan m te konn ap imilye moun yo, m ap lè moun yo ap vin preche m epi se konsa e pa se moun yo ankò ki vin trete m, m tande pou eta m te ye la, atche m wont wi. Ki bò w pral la frè m? Akoz de ou menm, m ta pèdi 2000 tan. Mezanmi. sòti, ban m sòti. Non, ou pa pran lari. Non, men pa gen pwoblèm. Mwen m pa vle kouche ankò. Ou mèt ka fè travay nan kay la, ou ka fè travay sa fè nan kay la, paske se mwen ki ap fè tout travay yo kounya. E kòman lòt timoun yo pa la? Timoun yo, m panse yo la. Yo la, yo la. Rete, kòmsi m vin santi m yon lòt moun wi. E vre? Wi. Oh. M santi m fay. Mwen menm oblije sòti. Ou se sa bagay pou m regle. Mwen pa gen pwoblèm. M ap kote pou m ale. M pa gen pou m sòti. Wi. Bòs pa m, bòs pa m, bòs pa m. Kite m la, bòs pa m. Se trankil. Non, ou pa nèt, m pa santi w bon. Bòs la, ou konnen kòman bagay yo ye, mwen nan misyon, misyon an vrèman difisil. E m achte manch pou m ka vin met nan men ti mesye yo. Ou konnen, san avava de mwen menm, m pa gen dwa ba mesye yo manch, ou konprann? Anpil tan deyò, man, anpil tan deyò. E pa fòt mwen non, bòs la, paske gen kèk konba wè ladan, gen kèk konba wè ladan, li pa vrèman pa fasil menm. Vrèman pa fasil, paske se anba bal m ap pase, pou m ka wè si m a konstitye kèk bagay. Men, gade sa m ap di w. Sonje, pa lonmen non m nan tout bagay sa yo, paske non, bòs la. Non, ou pa bezwen pè, paske ou konnen, m deja konnen batay trayi la, mouri la ye, bòs la. Ou konprann? M deja konnen kijan tout bagay ye. Ebyen, gade sa m ap di w non. Se, bagay yo pa gen anyen, pa gen anyen tonbe, baz la vid menm. Bon, ou konnen, ou konnen bòs la, ti mesye yo pa t gen anyen nan men yo, se apèn sot de a manch pou yo, ou konnen m poko lage manch nan men mesye yo. Fò se ou menm ki pou ban m vwa lalwa pou m konnen si m ka ba mesye yo manch. Sa vle di ou wè manch yo kòmanse antre ba yo, ou konnen kòman bagay ye. Gade sa w ap fè. E, chache mwayen pou mete bagay sou mwen paske m pa gen anyen menm. Bon, ou wè sa m ap di w la? Bon, pa gen pwoblèm bòs mwen. Bagay yo a vid. M ap chache yon fason paske ou konnen m pa t sou sòl la, kounye a m la, m ap jere tout bagay. Tout bagay ap pase byen pase. 4, 5, 6 a vid menm. 4, 5, 6 a vid. Pa gen anyen menm. Pa gen pwoblèm, bòs mwen. E degaje w, sòti nan lari a, sa w jwenn. Pa gen pwoblèm, bòs mwen. Ou konn kòman bagay yo ye deja. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ou konnen pa gen anpil pale k ka fèt menm. Pa gen pwoblèm, bòs mwen. Degaje w, degaje w, fè tout bagay. Tchaw, tchaw. Kòmsa nou. Tchaw. Bon, sa vle di la, se m ap ou nan lari, pa vre? Wi. Pase lakay la m bay bòs la. Ou wè kòman bòs la? Oh. Bon bagay, wi. Kòm ou pa twò lwen la, men sa w fè. Rive, m gon bagay m pral regle devan la. Pa mize non. M gon bagay m pral regle devan la. Degaje w fè kon konnen. Fon grenn byè pote ban m la, santi m pa alèz menm. Tande, fon grenn byè, anndan bèl la vin avèk mwen. Tande, mwen tounen la, mwen tounen. Mwen tounen kounye a, kounye a m chanje. Tande. Yo, pou dat bòs la mete nou kanpe la menn, so li pa menm pa sou nou non menn. Yo, m pa menm fason sa pa bòs la chita non papa. Bòs la fòm konnen pou kana menn. Yo, misye pran nou pou kana vre tou. Pase nou boulòk nan studio. Non, se bon ta se la misye pa pa mal fè ou non bòs. Non men ou pa ka fè kòlè menn, ou pa ka fè bòs nou ye. Ak ke mesye, ak ke mesye n ap pale anpil konsa mesye. Bòs la pa fini la. Pa gen manch pou met nan men nou, pou nou konnen kouman bagay la ye. Pa ka bòs nou chita pou bòs nou, nou pa ka kanpe bòs nou pa ka ou. Jere sa nou prèske fè nenpòt 2 zèdtan la. A vle di nou konnen kouman bagay la ye. Mesye, m ap pale avè nou sevèman. Wè m pral lage manch nan men nou la, men kle moto, degaje nou chache pran lari a, brase lari a pote ban m. Paske baz la pa gen anyen. Bòs la pale avè m byen rèd mesye. Bòs la pale avè m byen rèd. Non bòs la, nou pa te fè lari a ak dwèt men nou, nou pa te fè lari a kouto paske nou konnen lari a cho. Kounya m bay met bagay nan men nou mesye. Bòs la konnen pa met bagay nan baz bòs la ka fè kòlè ap pale ti bagay. Kenbe sa nan men nou. Oh shit! Oh, misye vin ak bagay vin shit! Vye bagay! Oh, bòs mwen! Pran sa ankò bòs mwen, pran sa ankò! Kounya mwen wè se yon reyèl ou ye, m pa t janm panse, m pa t janm panse w te reyèl konsa. Shit, nou gen bagay nan men nou la. Nou gen bagay nan men nou. Men kle moto, ase n ap wè moto blan an nan videyo a, kounya pase. Oh bòs mwen, bòs mwen, wè kounya la ou ban nou misyon, sa se misyon. Wè la potko janm gen misyon la. M pa nan jwèt avè nou. Bòs mwen, bòs mwen, wè la, mwen soti lari a la. Menm manman Micheline pa epanye, frè. Menm sistèm pa epanye. Yo, èvè pa epanye, frè. Bon, menm ti polis la nou jwenn la, n ap fè bal mwen. Yo, konsa, ou konnen gentan pran bagay, nou pa ka rete la ankò. Respè, yo, tchou. Non, yo, nou pa pase la, non, nou pa pase la. La n ap pase. Sa vle di nenpòt jan bagay la ye, frè, se sa pou n fè. Yo, pase la, nou pa pase la. Anben, ok, rapid vit. Ou wè sa m ap di w la? Tchye men, kounya m met bagay nan men nèg yo, m pral wè si nèg yo ka travay vre. Paske, m kite nèg yo la, m al nan misyon, nèg yo vini, yo di m yo pa fè okenn bras. Kounya, m pral gen kontwòl la nèg yo pi byen nèt. M pral gen kontwòl la nèg yo, gen nèg yo deja konnen baz la, e trayi lamou wi la ye. Ou konprann? E trayi lamou wi la ye. Sa vle di, m ap poze m la, m ap tann nèg yo, m pral kisa y ap antre. Non baz la, fòk m kontwole baz la, kòman baz la ye la, isi. Yo, ou mèt lage men, li pa deplase, papa. Pa deplase, yo. Li pa fè kouri. W ap tiye l. Depi l deplase, m ap tiye l. Yo. Bon, ou gentan mare men l, lage l, papa, lage l. Non, monchè, yo rantre sa nan tèt manzè. Rantre sa nan tèt manzè. Yo. Kenbe, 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 ban m manch la. Ban m manch la. Apiye w la, apiye w la. Apiye w la. Apiye w la, veye fè kaka n ap cheri. Shit. Yo, kot bòs la? Non, n ap fò n rele bòs la. Fò n rele bòs la. Yo. Bòs la. An, bòs la la. Shit. Shit, travay mesye. Shit, mesye. Yo, met kontwòl, met kontwòl, ou fin fon gen pou sa. Met kontwòl. Yo, vle di w, yo pa pou met kontwòl. E kounya, e kounya mwen ap travay, mesye. Shit, yo, ale la. Di, konnen kòman bagay la ye. Ayo, e braso ye. Wa, jèn timoun wi, mesye. Bòs mwen, bòs mwen nan moman la, e pa jèn timoun ki kote. Wè la bòs la, pandan w gentan fin wè jè la bòs la, bouche. Sa vle di nou pa wè vizaj nou bòs mwen. Kòm ye, bon, bon. Shit. Pase, baz la gen lontan li pa fè journée. Shit, man. Lontan, pase. Fè silans la, avan m fè tèt w la. W ap vin pale moun, yo di alèz nan peyi epi nou menm la. Yo, bòs la met sou manzè wi. Fè sa w konn ap fè manzè. Mete tèt ou atè. M poko achte kokayin anyen. Yo, fè ti manzè bay nimewo fanmi li. Bòs la pale ak manzè. Bòs la bay manzè. Mete nimewo telefòn li, mete nimewo. Mete nimewo. Men mare, delage men. Delage men. Met kontwòl, met kontwòl, vini, met kontwòl. Me, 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 me. Leve men w devan, leve men w devan, mete li devan, mete li. Bòs la, men, bòs la, bòs la. Shit, yo. Met kontwòl, w pa vle met kontwòl, men, so. Pa bezwen pè. Fè vit, fè, oh, poko, sa w fè konsa? Bòs la pran nan men. Oh, ti mòn sa fè sesi sela men shit. Yo, men kite pou mwen, bon mare manmanzè sa vle di. Non, nou pap kite manmanzè la. Ki konsa kite manmanzè la, lage sa men shit. Anben manzè nan pi, nan bèy li vini la, nan fèt li vini. Shit, li kaka mesye. Se yo menm konsa menm kap fè jèn mal alèz nan peyi wi. Yo, gras manman chwen. Yo fè kaka nan ti madan fòkè. E ti pitit ou a, ou Kòm yo menm. Ou gon fanmi ou nan menm la wi, m ba w 24 òdtan pou vin chache l la. Kote sanble tou la? Ou gon fanmi ou nan menm, apre 24 òdtan si w pa pote 1 milyon dola vini la, Y ap jwenn kòd la wi bòs mwen. M ap fè bal pou li menm. Dakò? Epi m ap fè w tande vokal li. Ok? Anben, yo ti manzè pale non. Pale ti manzè. Alo! Yo kidnape m wi! Ede m! Bòs la li pale twòp, li pale twòp, sa vle di si 24 èdtan pa pase so pou pa fè la si yo bezwen a fòk konnen sa ka pase. Ou deja tande, ou deja tande tout sa k ap fèt. Shit man. Mwen m pa konn nan pale de plizyè fwa, ok man. Babay. Si w vle wa rele m ankò. M pa gen pwoblèm negosye ansanm avè w, apre 24 èdtan ou pa vini, m ba l tèt. Epi that's it, ok man. Shit man. Adan fòkè a kanmenm li fè m pale anpil wi man. Shit. Nou pa sa. Jojo! Jojo! Ki moun sa? Sa? Oh, e pa Eli? Moun sa li mèt, te mete on vye pantalon sou move chemiz, fò l ap nan pakèt moun isi. Sa w gen, sa w gen, sa w gen? E la pou fon ti fò poze tou. Fò m poze tou, di m non kòman w ye, e pa m pa janm wè w. Men pou fin al fè landjèz nan menm, m pa janm kontre avè w menm non. W ap pale de landjèz men fò w la gen pwoblèm ou pa janm konnen. Sa gen gen lanmò? Kidnapin yo, kidnapin k ap anvayi zòn nan, kidnapin, kidnapin. Anfen bon se ou pou yo kidnape yo ka kidnape w men w ap mache la ou pa gen granmoun ou respekte nan zòn nan. Ata ata Joe piman ou pran ou pran ou bat li bon si gen kidnapin vre yo ta sipoze kidnape w. Lè w di gen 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 pwoblèm nan kòman? Yo kidnape yo kidnape Tcheka. Yo kidnape Tcheka. Yo Tcheka yon bagay pou mwen lakay la, nou ansanm nan wout la vin kèt. Di fò m prè. Se tan voye pou m vin bè mwen nan nouvèl la, sans m te ka rive pwoblèm. Hey! Se pandan m sonnen pwoblèm. Bon sa Papa Bondye. Se konsa m pa ka rive, m ap konnen bon sa m pa ka rive. Sa di? E pa konplis la? Non, non, m pa konn bay konsa. Ou pa konn bay konsa? Non, m pa konn bay konsa. Ou gen pwoblèm. Eli ou gen pwoblèm. Bon, ou voye pitit a moun yo pou y al kidnape jan lari sa ye la? Non, si m te gen pwoblèm, m gen pwoblèm, wi m gen pwoblèm. Paske mwen menm wè dokiman. Se lè m fin fè, lè m fin Touye dokiman m retire travay nan vil la senp m ap konnen m ap konnen m gen pwoblèm men toutan m poko fè sa m poko gen pwoblèm paske m konn wè plim de dokiman se bagay m ap touye pou dokiman menm bon sa m konnen se nan sa mwen menm m ap gen pwoblèm. Non ou gen pwoblèm. An ou voye kidnape pita moun yo. Mwen ba lòd. Sa di la, Djo piman, sa Djo piman gen avè w ankò? Bon ou te fin bat nèg la pou jaden mwen se pwoblèm sa m gen ansanm avè w Eli. Ou pa ou pa ka ou pa ka yon jèn sou katye a pou panse se sèl ou k ka fè lalwa. Bon ou fin bat li kounye a ou di konsa ou gen pou kisa w gen pou fè ankò? Jojo fò m di byen. Djo piman se zanmi w. Bòs la se frè w. Si Djo piman konnen pi tchwe m, mwen menm fò m ka tchwe tou. Li tann fout pi tchwe m, li pa gentan jwenn mwen. Sè m nan m sè m nan m te rete lakay li, sè m nan pa konn sè mwen ta pral pran se mwen m konnen t ap fè. Nan tout ki pou mwen m pa gentan pran, sè m nan pran. Tout bagay sa yo k ap pase, tout bagay sa yo k ap pase nan zòn nan la. Depi mwen fè konfyans lan. Wòl malfektè la pou yo kounye a. Men, piga se akize w akize nou an non. Piga se akize w ap akize nou an. Kòman ou di sa akize m ap akize w? Sèl ti konsèy m te ka ba w. Kote m jwenn li m ap tiye. Kote w jwenn li w ap tiye? Kote m jwenn li? Men se yon kou lalwa ye. Wè, m fè sèman sou vi m. Kote m jwenn li m ap tiye. Enben, bay yo pa ka konsa non. Kote m jwenn li m ap tiye. Bay yo pa ka konsa. Ou pa t jwenn li t ap ba sè w lakou? Kote m jwenn li m ap tiye. Wè pou sè m m pa gen zanmi. Men ou pa t jwenn li t ap ba sè w lakou? Pou sè m m pa gen zanmi, mwen m tou pa wè. De tout fason, e kòman? Elan gentan konnen bagay la deja? Non, Elan poko konnen. Elan poko konn sa k ap fèt la. Anben nou pa ka gade bagay la konsa non. M ap chache li, m pa ka wè l. M ap rele li, m pa ka wè l. Nou pa ka gade bagay la konsa non Eli. Nou pa ka pase nèg sa yo. Non, nèg yo di m 24 èdtan. 1 milyon dola. 1 milyon dola. 1 milyon dola. Konbyen lajan w di? Bòs la pral malere. 1 milyon dola. Bòs la pral bòs, bòs la pral pòv yon sèl kou. 1 milyon dola. 1 milyon dola. Nan 24 èdtan. Si li pa vini, y ap tiye l. E daprè sa m sispèk, daprè sa m sispèk nan ide m, y ap pran lajan kon menm ranse menm. Menm nan bò Woy, woy, nèg sa pa gen dan menm. Sitou pou bòs la, sitou pou jan m tande y ap pale a. Nèg sa pa moun menm. Bagay la egzajere. Yo koupe apèl la nan figi m ankò. Hein! M mande negosye se koupe yo koupe. Koupe yo koupe. M pa konn sa m fè. E m pa konn ki pye m met devan la men ke la bòs la. Mezanmi, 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 mezanmi. E ti nèg la, e kot ti nèg la? Ki ti nèg? E ti makak? Ti makak. M pa janm wè l. Ti makak lòt bò a wi, pase m te di pou li te vin jwenn mwen nan jaden an la. M pa konnen si y ap vini, men m te di pou li te vin jwenn mwen. E m pa vle kite l mache nan lari. Si m te wè l, m ta bay konn sa bòs la pran, pase mwen menm, m pa konn ki pye m ta met devan la, m di bòs la pa gen konsa. W ap jwenn li nan lin anlè a. W ap jwenn li nan lin anlè a. Pase m te di pou li vin jwenn mwen. Ou mèt tounen, ou mèt tounen. Ou mèt tounen w ap jwenn li. E, o, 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 e m pa gen telefòn la. Enben, e, degaje w. Ale pou wè si w wè ti makak, w ap jwenn li nan lin devan la. Pou di, pou bay nouvèl la pou mwen. Kòm ou wè m ba w nouvèl la, m pa konnen. Enben, non, m ap wè lòt bò a wi, ti bò sa yo, m ap foure ti anba mawòk la la. Sonje m ba l pou dòmi non. M ap bay nouvèl la, m ap bay nouvèl la. M ap fin retire ti bwa sa yo anba mawòk la la, paske yo fè anba jaden an lèd. Tande. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Men li kanpe di kote l jwenn Djo Piman fò l fiziye. Bon e mwen sa pou m ta fè la? Fò m ta jwenn, fò m ta chèche wè kote m wè Djo Piman pou m ta bay nouvèl la. E li menm nan m rete kwè fò li ta jwenn ti makak nan lin nan li a. Ban m ale, ban m ale, ban m ale wè kote, pase nan jaden misye a lòt bò a la li te ye. Ban m ale pou m wè kote m wè Djo Piman. Eeyy! Gade koze, gade koze! Eeyy! Pwoblèm. Patat la pa lèd la. Se si w pa rete, w pap manje. Bon, ou fè plant yon pwa kongo la tou. Bon, pase mwen, mwen ap mache an ri, m pa konnen ki wout la ki wout. Men m ap veye moun nan m wè si m apwen pou m regle yon zòt afè. Gade koze, gade koze. Koze anpil nan zòn nan wi. Koze anpil. Tout bagay. Papa. M sot nan ti moso jaden m nan lòt bò a la. Kote m plante ti mawòk la la. Mezanmi. Kounye a m wè yon pakèt bwa fin gaye anba mawòk la. Kounye a m t ap sanble yo. Sanble yo. Pandan tèt maten m tande yon moun rele. Rele m, li ban m premye kout rèl, m pa reponn. Li ban m dezyèm kout rèl, m pa reponn. Kounye a lè m leve tèt, m wè se Eli. Eli ki donk nèg la. Ki te bat ou la. Ou pa vle wè m non. Kounye a, e, bon, ou konnen m pa gen bèl lavèy, m pa lave michon fason. M gade miche yon fason. Kounye a la, lè m ap pale avè misye, epi m di misye, Kisa w bezwen? M pale avè awogans. Kounye a la, li di m konsa, Non, e yo kidnape Tcheka. O, o, ti fi ke, ti pita sè a, pita, pita madanm a frè m nan. Wi, ti fi ou a, yo kidnape l. Yo kidnape l. M tande yo mande w milyon dola. Mezanmi, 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 e kot nap jwenn milyon dola sa mezanmi? Men vye tè yo pa gen anyen, san natir. M pa ka di w, m pa konn kisa bòs Elòj pral fè, kisa li pa pral fè. E pi gwo pwoblèm nan, sa se pwoblèm pa bòs Elòj, bòs Elòj gen lajan. Li gen dwa vann kay, li gen dwa vann tout bagay. Li ka lage do menm, menm lè li ka pòv ankò. Ou wè pou yon bagay. E. E ou menm menm, m tande Lima di ou t ay tann kout pou sèrèy, ou dwe sèrèy la. Kounye a, w ale pou al tann li pou li. Men kounye a li menm li pa pran, se sèrèy la kay tonbe sou kou l la. Kounye a m tande se ak pwès pou mouri a la ti kalanbè. Men èske ou kwè, m sonje w t ap di m sa vre, men m te di w fò w pridan, paske lè w ap fè bagay sa yo, fò w. Ah, granmoun nan, tout bon pou nou, nou nan travay, nou nan fè dezòd tout lane la vre. W ap fè dezòd, w ap fè dezòd. Yo, angaje nou, angaje nou. Yo, te konn cho anpil la. Sa ye la? M ap fè nou ansanm. Kounye a la, ou konn, m ap konprann chalè an, m ap konprann plezi an. Kounye a la, m di, Tcheka, mwen la travay pou yon grenn bèf vin avèk mwen. Mwen travay pou yon grenn bèf vin avèk mwen. Yo kidnape. Oh, nèg yo ki ka kidnape Tcheka? Nèg yo kidnape Tcheka. Kounye a la, e kilè sa fèt la? Ou konnen nèg kidnapin sa yo depi yo nan lari a, yo pa nan rans, yo pa nan jwèt. Yo kidnape. Kounye a la, sa. Non, nèg yo ap mal jwe. Yo, yon misyon m ap fè mwen, m pa ka fè sa pa nan. Wi. M pa konn ki men mwen mete mwen ki bòs la sa. Frè, mon frè Jojo, ou konnen, Jojo, ou konnen tout tonton la, frè. Wi, wi, m konnen. Li ka fè pou m konnen. Pou jwenn bòs la pou di sa pou mwen. Pou di sa pou mwen, paske mwen poko di nan mwen di sa pou mwen. Ah, ok, ok, ok. Paske yo mande m 1 milyon dola. Atche, tout kòb sa. Men, m ap mande yo negosye pa frè. Ah, non, nèg yo mande twòp kòb, monchè. Nèg yo mande twòp kòb, wi. Ou degaje w fè kon konnen. Wi. Fè kon konnen, paske mwen m la, si bòs la mande pou ou, di ou, di sa menm, ou wè m sou la, ou pa konn la. Anben, ok, m tande. Anben, wi. Misye te male. Men sèke m te gon ti pousyè tè nan man m, m lage atè a, m ale chimen m. M pa fè anyen, m pa t mete l pou moun. S on ti pousyè tè k te nan man m. Ou sèl pousyè tè w voye. M lage l wap, m ale chimen m. Apre sa m pa konnen di m te tann poud pou moun. Se wè yo pa vle wè m. Enben, frè m, se wè yo pa vle wè m. Misye sèmante, misye met jenou l atè devan Papa Bondye. Li leve men, li di depi l jwenn ou nan zòn nan y ap fizye w. Mwen menm sèl konsèy m te ka ba w, pa gen lechwa. Kòm ou gen moun anwo lavil ki tande y wala, al chache kote w jwenn moun yo, chache moun ki te jaden nan men yo, lè yo vann rekòt, si yo ka pote kòb ba w. Mwen se sèl konsèy sa m te ka ba w. Pa rete non, paske misye sèmante, ou konn nèg sa yo, yo gen relasyon ak tout jan de moun. Fò w al pote nouvèl la ale pou yo konnen. Mwen menm, m la, se sekle m ap sekle, m pa gen lajan nan men m. Bon mezanmi, si pou m kite zòn nan la mezanmi, fò nou ta gon ti bay nou bon. Pase mezanmi, se sekle m ap sekle, m pa touche lajan jounen. A 20 è tan m travay. Kouman m ap fè? Oh non, mwen si se pou lajan, olye, ban m wè, bòs la te ban m yon ti kòb, m poko gate. An otan Lima, pa pran kòb nan men Lima menm. Pa pran kòb nan men Lima. Pran kòb sa, peye machin. Pou m ale. Epi pou ale kite zòn nan. Wi. Pase ou wè, Eli, jan misye pale a, monchè, misye bay yo ka dwòl pou ou wi. Lage pye w, lage pye w. Pase, si m gen 2000 goud sa la, m ap tou ka. Fò veye w pandan w ap fè wout de wa, fò veye w pandan w ap fè wout de wa. Si w wè Lima pase la, pa di ou wè m non. Non, pa gen pwoblèm. E m ap bay nouvèl la. Pa di ou wè m. Dakò. Fanatik mwen yo, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Fanatik Staff Move Zanmi an, e feyiton k ap fè anpil lit la. M swete nou fanatik mwen yo anpil love. Sa n pral fè pou nou tout konnen, moun ki chita, ki dèyè do kamera la, ki se Asole Media Sky. So, m swete nou al abòne, pataje, epi se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. N ap jwenn mwen nan ti bout videyo sa yo trè souvan, men ke m swete nou al fè sa yo. Kite yon kòmantè pou di kisa k fèt nan sinema, kisa w pa renmen. Epi se sa, boo! Nou p ap ka rete yon lòt pwochèn fwa. Bonswa, bonswa tout moun fanatik Jela yo. M swete nou al gade videyo a kidonk se move zanmi. Si nou bezwen ban nou plis plezi toujou al abòne, pataje, bay jèm lan.